Bonswa, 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 bonswa Ayiti, bonswa lemonn. Se toujou avèk yon kè kontan ke, ebyen, nou renmen pataje ide avèk ou. Bene, kòman w ye? Mwen di w lonè. Ebyen, tout moun ki kopye m byen, nou kapab fè yon yes, oubyen nou kapab fè yon ok, oubyen nou kapab di yon ayibobo. Nou konnen pèsonaj la deja, se Ganga Zinga Angolo, nèg forè a, nèg mòn nan. Si nou byen kopye m, nou kapab fè yon yes oubyen yon ok. Jodi a, se pou mwen menm yon moman enpòtan ankò pou nou kapab, zanmi an di m, sa k ap fèt gran frè m, mwen pa janm ka jwenn ou. Bon, sa ka rive, sa ka pa rive paske sèjousi, m vrèman gen anpil preyokipasyon. Mwen di lonè tankou Marie Flore Saint Fleur Lombardi, bonswa. M di bonswa. Jodi a m panse ke nou gen lontan nou pa pale de vodou ayisyen, nou gen lontan nou pa pale de lwa, nou pa pale de vodou. Aswè a nou pral pran pale de vodou, sitou soti nan sa nou rele gede, n a pral tonbe nan makaya. Ayibobo, Marie Flore Saint Fleur Lombardi. Sitou nou menm, nou konnen kisa, ebyen, petèt makaya vle di nan lavi chak vodouyizan ayisyen, chak moun ki kwè nan sa nou rele kilti ansestral la. E kijan w ye, sa fè lontan mwen pa wè w. Mèsi zanmi m. Ebyen, antouka mwen la. Jodi a m panse mwen menm m ap fè ti dyalòg avèk pèp ayisyen an, m ap pale avèk nou. Marlène Rodriguez, bonswa. Jiji Mede, bonswa. M gen yon sijè ase enpòtan m te vle pale avèk nou aswè a tou ki enpòtan, se ke mwen menm m toujou di moun sa, mwen lè m pale, m pa pale pou m fè voye monte, m pale avèk sa nou rele rigè syantifik, menm lè vodou a se espirityalite, men gen kote tou, madam, si w ka fè yon ti bese volim nan pou mwen silvouplè, ban m yon ti bese silvouplè. Wè. Alò sa m ap di, gon fenomèn k ap pase jounen jodi a nan vodou ayisyen an, se yon fenomèn TikTok, se yon fenomèn Facebook. M pa gen pwoblèm kote yon moun ka filme yon seremoni se yon vodou. Men cette question de nos jours kòmsi bagay la vin tounen yon teyat, c'est la théâtralité. Kote ke moun ap fè yon vodou oubyen moun nan gen yon maladi oubyen li gen yon kèlkeswa moun l ap trete a oubyen moun nan nenpòt sa l ap fè pou yon moun, moun nan mete l sou TikTok, li mete l sou Facebook. Èske sa se yon ougan? Yon ougan gen etik. Paske pa bliye ke lè w se yon ougan se yon pwofesyon. Yon ougan ou dwe gen etik, ou dwe gen sa k rele deyontoloji. Jounen jodi a m gade moun yo kòmsi lè w ap travay pou yon moun, cette question ke moun yo ap egzibe yo sou Facebook, gon pakèt dezòd k ap fèt jounen jodi a. Gon fenomèn m pral pale de li ki enpòtan. Paske mwen menm m vle louvri je nou Ayisyen, m konnen ke nou kwè nan spektak. Jounen jodi a gon bagay k ap pase kote w wè tout moun ki gen jan prèske bon mawou e Kawòl. Anpil moun ki gen lwa yo di ki di yo gen lwa. Ou wè moun nan gon san lè l ap bay nan bouch kòmsi moun nan di w gen lwa l ap bay san. M vle fè nou konprann ke majorite moun nou wè k ap bay ki gen san nan bouch yo, se pa lwa ki ba moun nan san, se pa lwa moun nan gen vre. Se yon teyat moun nan mete san nan bouch li. Moun yo gon fason yo fè, yo mete san nan yo, yo bwè un peu de sang, san bèt apre sa, sa moun yo fè, yo bwè lwil pou yo vomi san an. Oubyen yo mete san nan bouch yo pou lè ke pran pòz y ap fè tout teyat y ap fè a. Paske lwa pa bay san konsa. Bagay moun y ap fè konsa yon tapaj, kote anvan moun nan gen lwa sou TikTok, kote tout moun kounye a la se yon kesyon de bay san nan bouch. Sa yo se tapaj, c'est du pipi de chat. Pa gen sa nan vodou ayisyen. Nou konnen gon lwa tankou Lenba Zawo, Lenglesou basen san wi, Lenglesou konn vomi san, Lenba Zawo konn vomi san. Men sa nou wè moun y ap fè a, se yon tapaj li ye. Pa gen kenn majorite nan yo nou wè k ap pran pòz bagay kesyon de vomi san an, se pa vre, se yon tapaj ke li ye. A di moun yo redui valè vodou a a yon tapaj, a yon teyat. Nou pa ka gon bèl kilti konsa, ebyen kote ke n ap vin fè konsi. M ap di nou byen, si bagay la te bon, pou ki rezon moun gen yon pwodui ki bon, se espirityalite, pou se sou Facebook, fondal grimas, fondal radòt. Paske Ayisyen kwè nan gagòt. Nou wè konsi gon seri de moun, kòman pou moun fè di moun nan gen lwa, l ap egzibe, li gon kamera nan man l, l ap, ok, pa gen pwoblèm, m pral pale de Dimiray. Kòmsi moun ap filme tèt li, tout lwa wè kounye la, lwa ap vomi san. Non, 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 se pa serye sa. Menm lenglesou basen san, se pa konsa, lenglesou basen san, vomi san. E gen moun nou wè k ap manje boutèy, se pa lwa k ap manje boutèy. Moun nan pa manje boutèy la vre, nou wè moun nan, boutèy la al kache on bò. Gen nèg ki di w tou yo fè lajan, nèg la gen kòb la nan bouch li. Mwen menm m vle ke nou louvri je nou. Mwen menm gen moun ki p ap janm renmen m. M pa bezwen moun renmen m. M di tout moun sa mwen menm. M la pou m louvri je pèp ayisyen an. Cette question de panoplie de ougan manbo k ap fè teyat sou TikTok yo, fè yon dal grimas kòmsi moun nan gon bagay. Paske gen bagay ki espirityèl, gen bagay ki sanse inisyatik ke w pa ka mete sou TikTok, ou pa ka mete sou Facebook. Kèlkeswa moun nou wè kòmsi k ap egzibe tout bagay nèt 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 sou TikTok, konnen ke la se tapaj y ap fè. Paske gen bagay kòm nan mistik la, nan vodou a, gen bagay ki pa pou gran piblik la. Gen bagay se pou inisye, ki rezève aux grands initiés. Jounen jodi a gon teyat, paske mwen menm, moun mèt fache avèk mwen, avèk kesyon de ason sa k ap vann pou kòb la, tout moun ougan, tout moun manbo, depi moun nan gen kòb, li kapab achte on, li kapab ale on kote li kouche. Dabò mwen m di kèlkeswa moun nan, ason pa fè moun vin ougan. Ason pa fè w manbo, ason pa fè w ougan. Moun nan ale on kote, li bay on 3000 dola, li bay on 10 000 dola ameriken, li bay on 5000 dola ameriken, apre sa soti, soti, li di w li se ougan. Moun pa aprann ougan. On ne devient pas ougan. On est né ougan. Ougan son, on ne devient pas manbo. On est né manbo. Se né w ne manbo, fèt konsa. Se yon bagay se lwa bitasyon, swa bò manman w oubyen bò papa w ki kapab chwazi w. Jounen jodi a kòmsi tout moun vin fè bagay la tounen yon piblisite, yon biznis, kòmsi bagay la vin gen yon valè mèkantil, e sa vin kraze aspè vodouwèsk lan, sa vodou a te gen kòm valè. Gen anpil dezòd k ap fèt nan vodou a kounyela. Kòman yon moun ka fè m di m yon moun gen lwa, pandan lwa a nan tèt moun nan, lwa a kenbe yon kamera, yon telefòn kèlkonk, lwa a ap filme tèt li. Sa di gen yon pakèt dezòd k ap fèt sè dènye tan. E m ap fè nou konprann ke gen yon seri de espri yo pa monte nan tèt tout moun. Yo pa vin nan tèt tout moun. Twòp dezòd fèt jounen jodi a. Kote m wè kote moun yo gon tapaj k ap fèt. E Ayisyen kòmsi yo renmen sa, yo renmen teyat la, yo renmen lè moun yo ap fè dezòd. Kòman pou moun rete konsa m te kab di w la? Moun nan rete plen bouch li 100, epi l di w konsa ke se lwa. Moun y ap fè grimas, y ap fè dezòd o non de lwa. E mwen m di nou sa deja, jou nou wè kòmsi lwa yo ap manifeste avèk prensip, n ap kòmanse wè gen de koze k ap fèt. Se menm jan moun nan parèt. Kòman on moun fè ougan, lontan mwen menm lè m te timoun, lè m te jèn gason, lè on ougan, ougan pa t fè piblisite pou tèt li. Se travay ke w fè ki fè piblisite pou ou. Jounen jodi a tout moun sou TikTok se yon dal blofè, peyi a, tout moun manbo, men majorite nan yo pa manbo vre. Tout moun ougan, majorite nan yo pa ougan vre. Moun ap di w konsa moun yo la, e vin lakay entèl, yo fè bòlèt, yo fè sesi, yo fè yon pakèt bagay. Pou ki rezon pou yon moun di w se ougan pou w ap fè piblisite pou tèt pa w? Si w se ougan, se pa ou ki pou ap fè tèt ou pase kòm moun ki bon. Okontrè, se sa w fè k ap pale de ou. Se sa w fè k ap pale pou ou. Mwen m di tout moun sa, sèvi Ginen an byen, sèvi Ginen an pwòp. Si nou pa sèvi Ginen an pwòp, n ap jwenn yon dal raketè, n ap jwenn yon dal anakè, epi n ap konnen ke la pou nou menm nou tonbe nan bon moun. Paske vodou ayisyen an gon pakèt teyat k ap fèt ladan l, gon pakèt dezòd k ap fèt e sitou anpil moun ki asobre yo. Mwen m pa nan rans avèk nou. Anpil dezòd k ap fèt nan vodou a, majorite moun k ap fè yo, se yon seri de moun konsa y al kouche, yo pran ason, yo djèg. Majorite yo nan yo, yo djèg. Paske pou w vin yon ougan, pou w vin yon gangan, pou w vin yon manbo, se bagay, se rasin ou, se bitasyon, se bò manman w oubyen papa w ki pou chwazi w. Twòp dezòd fèt, kote ke tout jounen moun ap fè piblisite, yo gen gwo lwa, yo gen gwo sesi, yo gen gwo sela, epi m te kab di w se tapaj k ap fèt. Vodou pa fèt konsa. Mwen menm lontan lè moun nan gen lwa, lè moun nan posede, ou wè moun nan gon transfòmasyon. Moun nan je l chèch, yo gon bagay m wè kounye a la, mare gon seri de, gon gwoup m wè sou TikTok la, tout jounen moun sa yo gen lwa. Lwa ki aladriv konsa tout jounen. Kòman rele tèt yo menm kilti ki kwè dèk, tout jounen yo gen lwa m wè yon ti nèg, tout jounen san nan djòl li kòmsi m te kab di w la li gen lwa. E gon lòt demwazèl menm tout jounen djòl li plen bav m tande bosou. Bosou. Sa yo se tapaj, n ap fè kaka, ti n ap fè kaka, di n ap fè kaka, n ap fè grimas. Sa di ke m panse mwen menm, mwen m la, mwen menm byen ke m son ougan, mwen m toujou di tout moun sa sou Facebook. Lè yon moun on ougan, m toujou di nou sa, kèlkeswa ougan ki di nou tout sa i fè a bon, son move ougan. I pa ougan menm. Si yon manbo di tout sa i fè a i bon, konnen ke i pa on vrè manbo. Gen kou fè k p ap pase. Sa di ke la epi yon vrè ougan, yon vrè manbo, li pa nan fè piblisite. Gen anpil dezòd, sa di ke menm jan politik la gon dal kidnapè, yon dal vagabon, se konsa mond espirityèl vodou a tou, gen anpil dezòd k ap fèt ladan l. Mwen m toujou di moun sa, lè w sèvi lwa avèk prensip, w ap gade se gade w gade lwa ap louvri pòt pou ou. Mwen m di tout moun sa, ni sa ki vle fè m pwomès lanmò, ki vle fè m pwomès yo, pa gen moun ki ka touye m pou sa m ap di yo. Mwen menm, m p ap janbe avan lè. Mwen m son lwa. M son ogou pèsonifye. M son simbi ganga pèsonifye. Èke menm nan antouraj mwen, moun ki bò kote m, m pa fè yo konfyans. M pa gen pèsonn m fè konfyans sou latè. M pa gen pèsonn moun m fè konfyans sou latè. M fonksyone avè w, ou fonksyone byen, m fonksyone avè w byen. Men le jou pou w son ipokrit, w va di mwen m son ogou a mwa, m ogou feray. M pa gen pèsonn m pè sou latè. Sa ki verite a fò m di l. Paske mesye nou mechan. Avèk kesyon de vodou sa nou fè anpil moun pase mizè. Nan kesyon ke kòmsi m te ka di w la pran pòz kòmsi ap fè yon dal grimas, kòmsi m ka de seri. Yo tout sou TikTok. Yo tout kòmsi m te ka di w ki ranstay sa. E se pa sèl asogou yo non, gon dal nèg ki rele tèt yo makousen, paske vodou ayisyen an gon dal dezòd k ap fèt ladan l. Moun nan di w gen, mwen menm, m ap di nou sa byen, akè mwen m pa mache nan vodou pèsòn moun. On moun pa ka di m ou gen agawou pou w pa wè transfòmasyon agawou a. Ou gen ogou feray pou moun pa ka wè ogou feray la nan ou menm. Gang e Dolph kòman w ye? Men gen anpil moun di moun sa deja mwen menm m pa nan vodou pèsòn prèske paske m wè se gagòt k ap fèt se betiz k ap fèt. E sesi sa k ap fèt la li fèt nan tout kote nan vodou a nèt kote on seri de moun fanm lan monte on lwa mi epi ka jwenn nonm. Li konnen gen kèk dyaspora la fanm nan pran pòz li gen jan li epi kounye a la li monte on lwa m renmen w pou chwal la m renmen w pou vèditè a. On seri de gagòt k ap fèt anndan vodou a jounen jodi a. Sètadi ke m panse ke e fòk pèp ayisyen an nou menm nou louvri je nou, nou eseye konprann paske m panse ke la on gwoup moun pa ka itilize vodou a kòmsi pou yo fè sa yo vle. Lontan lè w ale nan yon vodou oubyen yon moun posede pa yon espri, lè espri a vini se mesaj li fè pase. Jounen jodi a ou jwenn yon tafyatè kote ke majorite anpil asogwe, anpil nan mwen nou pa gen pwoblèm avè m, nou pa ka fè m on mounda. Mete dlo nan boutèy pran pòz n ap bwè kleren, pran pòz se lwa ki la n ap bwè, n ap bwè, n ap bwè dlo nan boutèy nou pran pòz se kleren se lwa nou gen. Nou bouyi piman anpil nan nou, nou bouyi piman n ap lave kò nou poutan moun konnen ke se gede nou gen, nou pa gen on mèd nan tèt nou. Mwen m vini la a jounen jodi a, mwen menm se pou ke m te kab di w fòk disiplin e lòd renye nan vodou ayisyen an. A di kote w wè yon pakèt moun fè grimas, fè teyat, ap konsa moun yo e trenke ason, fè grimas, se pa ason an, se pa sa w gen kòm bagay lan. Te gen gwo asogwe lontan, te gen gwo asongwe da Ginen men fò. Men jounen a se yon pakèt raketè, se yon pakèt vòlè, se yon pakèt mafya ki pran vodou a an otaj. Mwen menm, m vin la spesyalman fò ke m denonse sa pou denonse. E fò ke m louvri je pèp la, fò ke m montre pèp la, ebyen, ki sa l dwe fè pa rapò a pil raketè sa yo, pa rapò a pil vòlè sa yo, pil mafya sa yo. Paske gen twòp dezòd k ap fèt. Jounen jodi a, kounye a la, tout moun vle manbo, paske ou fè kòb la pi fasil. Tout moun di, a bon, mwen menm, m ap ougan. Ebyen oke, pa gen pwoblèm, Dolph, nou la, pitit gason m. Mwen menm lakay mwen menm di sa deja. Mwen menm se yon mesaje. Pafwa m di m p ap pale, men si m pa pale, kiyès k ap pale pou pèp la, si m pa pale? Moun nan kanpe nan yon seremoni, jounen jodi a se teyat. Majorite nan yo gen lwa menm jan. Lwa sou moun nan, jounen jodi a sa k ap enève m lan, si yon moun, lè yon moun gen lwa, si moun ki gen lwa a pa zanman chwal la oubyen pa zanman moun ki posede a, yo p ap pale avè w. Ou gen ogou ou pè ben, ou pè danse nan dife pandan tan ou di, e pa ogou di ki la ou pè danse nan dife. E pa marinèt ki la enpi ou pè dife. Jounen jodi a moun yo menm arive mete ke pwason pou yo fè ranstay moun kanpe kouche sou kabann e m twouve bagay yo tèrib, bagay yo tèrib anpil. Bagay yo tèrib anpil. Sa di ke pa bò isit nan lakou lakay gen twòp dezòd k ap fèt. Mwen menm gen anpil moun ki p ap renmen wè m. E m pa mande pou nou renmen m. E zanmi an mande m lè m ap fè live, si m ap fè 120 minit, pran 20 minit pou kesyon. M pa gen pwoblèm pou m pran kesyon. Men mwen menm tèt nou tèlman di, nou renmen kote gen salopri, kote gen inyorans. Se sa nou renmen. E sa nou renmen. Moun yo pran tout yon pèp, y ap pase pèp la nan tenten. Tout moun ap pase yon pèp nan tenten. Jodi a gondal règleman gad yo, tout bagay nèt pèdi fòs yo. Jodi a tout moun konsidere ap gon sèl ide, se kesyon de anpoche, de fè lajan, e men se pa kesyon de sèvi pèp la. Vodou a ki se yon relijyon tradisyonèl, ki se yon relijyon, m pa vle di relijyon mas yo, men ki se pou tout moun. Men jounen jodi a kote w wè tout moun sou foulay, tout moun sou kòken, tout moun sou tapaj nèt nan vodou a. Kounye a avan yon nèg pale di w konsa ke mwen m bèy bòlèt wi. Kòmsi se bòlèt ki rezime vodou. Bagay yo gate nan men nou. Kote nèg la kanpe, pran pòz li mete san nan bouch li, pran pòz son lwa k ap vomi san. Men se pa lwa k ap vomi san vre, son nèg k ap fè badè kòken. Son nèg k ap fè tenten. Konprann? Mwen menm, pa gen moun k ap renmen. Mwen menm m di tout moun sa. Mwen m son ti jan san krent danje. M di tout moun sa. Mwen m pa gen moun pou m pè. Paske m pa gen moun m byen avè l sou latè, m pa gen moun m kole avè l. M kole avèk moun ki gen prensip. M kole avèk moun ki renmen disiplin. Si w pa renmen disiplin, w ap twouve ganga zinga angolo s on pwoblèm. Men si ke konsa moun ou renmen la liy dwat, w ap twouve ke la m te kab di w, se nòmal pou mache nan liy pa m lan. Gen anpil moun ki gen pwoblèm. Se nan kesyon de konsi te ka di w la, nan kesyon fè tenten o non de lwa, fè grimas, fondal tenten, moun nan plen djòl li 100 epi di w gen lwa. Ki lwa? Ki lwa sa ye? Kilè radòt sa te la? Mwen menm lè grann mwen. Mwen m di tout moun sa mwen menm. Mwen m pa renmen fè djòlè pou tèt pa m. Men mwen menm m soti nan gwo lakou e m konn sa k rele vodou. Men gon seri de dezòd k ap fèt jounen jodi a, m pa pran yo pou vodou. Kòman pou yon espri monte se sèlman bèy blag, espri a monte li bwè kleren. Gen nan yo tou, gen anpil boutèy nou wè. Majorite vodou k ap fèt nou wè boutèy vlope yo se kleren ki nan boutèy, e pa kleren ki nan boutèy yo, se dlo. Pafwa se dlo sik. E pa lwa ki la. Moun yo ap fè dezòd. A di pa, a di gon seri de lwa ou pa jwenn manifestasyon yo ankò. M ap gade sou Facebook yon seri de ranstay, moun nan mete yon ke pwason, li di w gen lasirèn. Moun nan kouche sou yon kabann, li di w gen lwa. Gon seri de ranstay. Kote bagay sa yo? Jan Dòf pale kreyòl la, m pa vin pale fransè. E pa tout lè m ka pale fransè ak mòdèfòkè pa bò isit. M pa vin pale fransè mwen menm. Moun pa bò isit, e pa moun ou pale fransè ake yo. Se yon dal bullshit. Ce sont des gens bullshitisables. Ce sont des bullshitistes. A mwen m ap fè de mo pou yo paske se yon dal fatra moun isit ye. Paske Ayisyen m ap gade nou wè kòman fonksyone. Ayisyen pa janm renmen verite. Tout sa ki verite yo deranje. Tout sa ki verite yo deranje. Mwen te ap gade Pòtoprens, yon dal kote nan vodou aktyèlman la, moun nan masisi vle fè masisi, li di w se lwa k fè l masisi. Li anvi bobo yon lòt kòm se masisi ye, lè li bezwen blage yon fanm, li bezwen blage yon nèg, li pran pòz se lwa k fè l masisi. Se madivinèz, li di w se lwa k fè l madivinèz. Mwen m nan moundan nou semèn sa. M leve nan moundan nou. M leve nan moundan nou. Moun ap vin pran pòz vodou se tolerans, vodou pa nan gagòt sa yo. Vodou pa nan salopri. Bagay bay salopri mwen moun ap fè a, mwen menm, mwen m pa nan gagòt sa yo. Bagay moun ap vini konsa ka di w pran pòz fanm ap bobo fanm nan vodou ki bò? Ki bò? Mwen nou pap gen, nou pap zanmanm. Nou pap zanmanm. Non men m pa deranje moun non mwen menm men son chak moun nan bò yo m ap fè misyon pa m m pa deranje moun sa k ap konsome ap konsome mwen m ap konsome lapawòl. Enben ok la pwochèn fwa lage m nan la pwochèn fwa lage m nan oditoryòm lan chak moun ap ba l pa yo. Bon love kòman w ye? Ou pa vle m vin isi ankò madam? Apa madam nan Apa madam nan fè m fache. Madam nan di m pa vini la ankò. Apa madam nan di m pa vini la ankò. Non, se sa w di m pa vini la paske m ap fè yon emisyon. Sa k ap manje ap manje. Sa se yon espas m vin konsome. Pa gen kenn pwoblèm. Se yon emisyon m ap fè. Chak moun ap fè yon bagay. Pa gen pwoblèm avèk sa, men se yon lye piblik osi. Wi, se yon lye piblik. Moun yo pa ka gen pwoblèm. Tout se ipokrit. Ayè mwen di yo pa tande vodou, yo pa konnen vodou. Mwen pa gen avèk sa, men w ap pale de san m ap manje, you know. So sa se yon lye piblik, se gen yon fason. Moun ka di m sanble avèk Don Kato a, m pa sanble ak Don Kato. Mwen pa gen pwoblèm avèk sa, m konnen ke ou nan yon emisyon, m pa vle deranje w, men m ta vle kòmsi ke petèt ou fè sa nan ale a, paske il y a des personnes là qui sont là, ok? Bon, la prochaine fois tu m'invites, oh, bon, petèt si m ta va vini la ankò, paske m ka pa vini. Non, sa va pou nou, mèsi. E mwen menm la, m vin konsome. Wè. Alò, jan nou di, jan nou di bagay yo, bagay kesyon de peyi Dayiti, dezòd k ap fèt nan vodou a, m di w gen anpil tenten k ap fèt nan vodou a, mwen m kondane sa yo. M kondane sa yo, e m kondane yo avèk durte. Paske vodou a pa gen dwa gen bagay sa yo ladan l. Sèt kesyon moun ap fè sanblan, moun ap fè dezòd, moun ap fè de grimas, plen san nan bouch. Gen twòp dezòd. E si toutfwa, moun yo te pran responsablite yo, yo te konnen ki enpòtans vodou a te genyen, nou t ap lwen. Yonn nan bagay n ap konprann ankò. Ann gade ke la, si Ayisyen t ap fè vodou tout bon, jan zansèt yo te konn fè vodou, peyi Dayiti pa t ap la. Si peyi Dayiti nan grimas sa li ye a, nan grimastay sa, se paske gon ipokrizi, paske gon dezòd k ap fèt jiskaprezan. Germain Marc Nixon, kouzen sa k pa. Ebyen nou la wi. Gen ki di, ou pa nan masonlòj ankò? Nan ki rit ou te ye? Nan konbyen de. Gade! Mwen m di w yon bagay klè, moun sa ki mande si m pa nan masonlòj ankò, nan kisa sa regade w? La franc-maçonnerie pa yon relijyon, li pa yon bagay. La franc-maçonnerie se yon bagay ansestral ke li ye. Wè, isi a, nou pale avèk mwen, e chak moun bò si se Zanmi an di, kan ou pale de madivinèz yo, madanm nan mande kay la wi, me zen. Ou manyen li nan. Bon, m panse ke la se sa ki enpòtan nou menm, nou menm n ap frape. Se mwen m di sa deja, se de dezòd k ap fèt pa bò isit, nan lakou pa bò isit, nan peyi Dayiti, nan vodou ayisyen an. M se yon ogou, m pa pè pèsòn mwen menm. Tout kote m antre m pa janm boule nan dife. M se yon feray. M se yon ogou feray. Kote m pase m pa boule. Lakay mwen m pa gen kenn ipokrit, m di sa deja. Moun ki zanman m se moun ki pa trèt, moun ki pa ipokrit. Moun ki vle menm jan avè m. Moun ki konprann mwen se yo ki zanman m. M pa bezwen fanatik sou latè. Pa gen pèsòn mwen vin fanatik pa m. M deja yon lwa deja, m deja yon ogou. Tankou chantè a di ki mele m, ki mele m avè yo. M deja ogou Badagri, sa w kwè yo ka fè mwen? Paske mwen menm, sèt kesyon ke jounen jodi a, ou jwenn lontan te gen mwens ougan, mwens manbo, men vodou a te manbre, vodou a te gen valè. Jounen jodi a, genyen plis manbo, plis ougan. Ban m di w pa ka mande m si m pa mason lòj, si m pa gen, sa pa regade w fanmi. Nan kisa sa regade w? M ap fè yon emisyon de kisa m ap pale? M ap pale de la franc-maçonnerie. Men omwen, mete un peu de principe. Rete nan sijè a, nan sa m ap pale de li a. Sa m ap di nou sa byen. Peyi Dayiti, nou wè pou li te soti nan sa li te ye a, te gon vodou lontan, se yon vodou ansestral, yon vodou ki te gen fòs, lwa yo te gen pwisans. Men jounen jodi a, lwa yo, e pa lwa yo ki pa gen pwisans, se vagabondaj ki gen nan vodou a. W ap wè medam yo, moun yo, fanm yo mete bèl rad, mesye yo mete bèl rad. Se plis se foulay. Lontan, zansèt yo pa t konn mete bèl rad non. Men te gen vodou, te gen lwa. Jounen jodi a, majorite kote w rive, se mete bèl rad epi tenten k ap fèt, kaka k ap fèt. Mwen menm se kreyòl mwen ye, m pa nan pale fransè, m ap di kaka k ap fèt, tenten k ap fèt. M pa nan pale, mete vye koze. Mwen pa tout lè, gen de moman se bosal m ye. Yon peyi pa ka boulvèse konsa epi kounye a mwen m pa nan pale zuzu nan moun. M pa nan bullshit sa yo mwen menm. M pa nan tenten konsa.